Nou akòde plis enpòtans ak kòn pase nanm nou. Lè w vivan w pa anyen, w enpòtan lè w pa la. Diyite tounen machandiz depi w gen dala. Parèt tou granmoun, tout sa k te anfas mwen dezapwouve. Nouvo k pase deja pou vye, poko ponn deja kouve. Di yo majòdòm ke le king est de retour deja ouvre. King nan bak pou de bon fwa sa e tire natirèl. Si w wè kouwòn nan nan lari pousyè l pran. Siye m bay siye l, pran focus. Welcome tout moun sou chanèl Hit Magazine Haïti a. Jodi a nou pote pou ou yon videyo ki ase enteresan, yon videyo ke m panse ke tout fanatik rap kreyòl ta sipoze apresye, kit ou se fanatik Wendyy oubyen fanatik nenpòt lòt rapè a. Videyo sa pa fèt nan lide pou minimize okenn atis, videyo sa fèt pou montre ke nou ka renmen si nou vle, e yonn ka sipòte lòt depi gen volonte. Yonn nan atis ke m pa janm sispann bat bravo pou li nan sans sa, se Roody Roodboy. Roody se yon atis ki konn renmen, Roody konn sipòte e li pa nan kache santiman l genyen anvè okenn lòt atis. E m panse ke si tout atis nan HMI la, byen ke li te ka pa tout, men 3 ka atis nan HMI la, te gen kalite sa lakay yo, mwen panse ke atis lakay nou yo ta fè plis bwi, sitou a lechèl entènasyonal. Pa gen tan pou n kriye pou mò, se just pa sezi bote yo. Sa polis pran pou gwo zam nan geto timoun ki pote yo. Sa gen kèk jou ke Roody te deside reponn kèk kesyon ke fanatik li yo t ap poze l nan stati Instagram li, e yon fanatik te arive mande Roody, di m 4 rapè ayisyen ou renmen e ki fò pou ou. E Roody te reponn, Maes, G-Bobby, Wendyy, Deep ak e pou Roody Roodboy, Wendyy te sòti an twazyèm pozisyon. Ann gade avè m kèk deklarasyon Roody te fè apwopo de rapè ki rele Wendyy an nan yon entèvyou. Wendyy se yon atis ke mwen apresye anpil e m rekonèt talan misye kòm youn nan nèg ki mete rap kreyòl nan yon nivo ke l pa t ye. W ap byen pale. Paske rap misye vin fè a, li vin tounen rap nouvèl jenerasyon e misye enfliyanse anpil lòt jèn rapè. Misye se yon nèg ki rèd, ki fò. Tout nèg kapab, anpil moun kapab anvye misye. Men, nèg ki gen tanperaman tankou m yo k ap rekonèt talan nèg la, m ka di kèt, se yon biznis. Kenny yon atis ke nou tout konnen, Kenny yon atis ki te nan label Roody Roodboy, Kenny yon atis ki gen kèk mwa depi l sòti yon mizik avèk Baky ki titre Si m te konnen. Sa gen kèk jou Kenny t ap reponn kèk kesyon nan stati Instagram li, yon fanatik te mande l pou l bay 5 rapè prefere li Ayiti e Kenny te reponn Wendyy, Baky, Fantom, Christech ak kèk lòt. Yon lòt fanatik te mande Kenny ankò, Wendyy ak Fantom sa k pi fò e reponn ak senserite e Kenny li menm li te deside reponn, mwen renmen tou 2 men Wendyy pa fasil menm. Yon lòt fanatik te mande l ki mizik prefere w sou albòm Wendyy an, Kenny te reponn fè l jalou. Met moun W anlè pou n fè yo jalou. Men ekri a ap gade w Moscow pou fè l jalou. Twazyèm atis lan se Franco Love ki te chwazi fè klasman pa l e atis la te deklare ke sa se lis atis prefere l pou tout kategori konfondi. Nan lis sa gen Wendyy an tèt, touswit apre Franco Love n ap pran Toby, Toby, Toby ke yon fanatik te mande l nan stati Instagram li èske li te fenk èske lè li te fenk tande Wendyy li te twouve l fò e Toby te reponn ke Wendyy se ikòn nouvèl jenerasyon an, Wendyy s on bèl rapè. Dènye atis ke n pote pou jodi a se Rutshelle. Gen yon pakèt lòt atis ki renmen Wendyy tankou Anie Alerte, DJ Steezy men nou te deside fè chwa de 5 moun nou panse k ap plis enterese w yo. E yon fanatik te mande Rutshelle pou l bay lis atis prefere l nan stati Instagram li. Atis la te reponn Wendyy, Toby, Baky, Big Jim, PIC.. Ok, Rutshelle se yon atis ki renmen Wendyy anpil. Moun k ap swiv Rutshelle sou tout rezo yo konn sa pi byen ke mwen. Souvan a chak fwa ke Wendyy lage yon mizik, byen ke se pa tout mizik yo, atis sa toujou tweet pou l di sa l panse. Ok, videyo ke ou sot swiv la, se yon show ki rele 100% Verite ke staff Hit Magazine lan deside mete sou pye, kote ke chak semèn n ap pote yon lis enfòmasyon enpòtan pou ou sou atis lakay nou yo. Pa bliye abòne w sou ti bouton wouj w ap gade adwat la pou w pa rate okenn videyo. Mèsi tout moun, rete branche paske next videyo a p ap pran tan e pa bliye ke n ap tann opinyon pa w nan yon kòmantè. Kisa w panse de atis la? Èske w panse ke atis sa yo, yo fè yon bon chwa? N ap tann opinyon pa w nan yon kòmantè. Tchaw! Wololoy, Hit Magazine Haiti. Yo, Hit, se nou ki bay.